Misye son pwazon baz. Tout moun kwè ki, tout moun ki wè misye son pwazon avèk 2, gen 2 twa ravèt li anba live la. Tout moun wè ki misye son pwazon make pwazon anba live la. Pase tout moun wè misye son pwazon fòl chanje menn. Fò misye chanje menn. Fò misye chanje, tout moun wè misye son pwazon make pwazon anba live la menn. Fò misye chanje menn. Misye pa ka nan diskisyon ak tout moun menn. Tout moun renmen, tout moun wè, donatè wè misye son pwazon men. E mwen ki fè byen blan pa jwe pou li ankò wi. E mwen k rele byen blan m di byen blan menn, yo ou pa ka gwo byen blan konsa menn, ou non pwazon konsa wi menn. A monchè menn. Se menn ap jwe viktim sou tout moun menn. Oh a monchè. Misye son pwazon on peut plus baz, misye son dènye nèg kòmsi ka fè tout bagay, voye vann tèt li, li bliye si lap mouri pou l ka gen 18 mil moun nan live, pou mwen menm tonnè boule m la wè m gen 1900 moun nan live la m gentan wont paske m son nèg ki timid. Men m plis alèz lè m gon 100 moun nan live se sa fè m pa fistre pou moun pou moun pou moun ki gen moun. M fè 7 mwa m pa janm live tiktok. E mwen chak tan m ap di Bency yo fò al live ou poko live, odyans ou ap bese e m ap di Bency mande Bency, pandan se tan mwen m pa janm live. Pou popilarite ou prè pou touye moun, ou prè pou fè tout bagay, ou prè pou vann tèt ou bliye si w ap mouri, ou prè pou al, ou prè pou fè tout bagay menn. Ou prè pou fè tout bagay menn. Ki pa fè sans. Yo, banm, avè banm ap pale avèm menn, banm di yo janm bòbòt menn. M tèlman vle yon lapè sou tiktok la pou youn nan tiktokè pa gen pwoblèm a lòt menn. M pa konn jan pou m fè menn. Men podyab, kiyès ki pral fè lapè a towo sa, pandan se tan l ap fè apèl avè w, epi nan demen pou l ap di w konsa l ap lonje dwèt sou ou, s on trèt! Li gon mòd. Ou s on trèt, l ap ri l p ap ri. Ou s on trèt! Bro, fò chanje menn. Alberto, al, banm lis moun ki te nan, ki te a misye, ki kite misye pèp la. M konnen nou sou TikTok la, nou aktif. Gen Alberto, banm lis moun, banm lis moun. Gon pakèt menn. Gon pakèt moun ki te a misye menn. Gon pakèt moun ki te a misye menn. Pote promo, wè men, pote promo, pa konpare m, Joe Beat promo, men pèp la, pèp la, bon, Dye fè m konnen pèp la, Alberto, Max promo, wè m bezwen lan, pote promo, tout nèg sa yo se seri de bon kle k kite w. Bon kle k kite w. Poukisa? Kay Joe Beat, Joe Beat te youn nan meyè blogè li te, men kounye a Joe Beat, m pran Joe Beat. Lòt semèn nan m pral di Joe Beat antre tout pòs ou yo, paske Joe Beat e pou nou l ye. Kounye a la Joe Beat e pou TikTok la, li pa pou yon sèl team ankò. Ok, pa privatize nèg la, kite nèg la kase kò l, ba m ap bezwen l, w ap bezwen l lan, ba m ap bezwen l, e gon pakèt gwo donatè k ap bezwen nèg la, pa privatize nèg la, kite nèg la kase kò l sou TikTok la. Kite nèg la kase kò l sou TikTok la. Ok, kite nèg la kase kò l sou TikTok la frè m. Ni promo, ya, e sa map di nou an. Antouka menn, bro, m swete w chanje menn, menm jan Stanley ba yon konsèy nan live, pa gen moun ki gen pwoblèm avè w menn. M sonje premye fwa m pral wè tanperaman misye menn, se yon live li k desann epi l tou ekri nan Lig dè chanpyon, l tou joure nou tout. Lè sa premye nèg ki mete l deyò e mwen menm, kòm li toujou di sa, kiyès k al remete l ankò Josma? Josma mete l epi Josma retire m. M di Josma, ou mete misye ou retire m, Josma di wi, sa yon maledve ou fè a nèg la ou pa t sipoze mete l deyò. M di obe oke ou gen pou wè. Apre sa Josma remete m ankò. Lè Josma vin wè, Josma di, se mwen menm ki te bay, gad kijan misye ap, a gad kijan misye ap maltrete m nan live kounya. M di Josma e bon. Apre sa, y ap plante l, l ap fè yon gwo pye bwa. Si w pa sispann, pase nou tout pa gen tiktokè la ki pa ka rele tiktokè. Sof ou menm. Fò w bat pou w jere sa. Sof ou menm. Pa gon tiktokè la ki pa ka rele tiktokè. M ap gon koupe lage misye ap pale de Ralph avèk Josma. Lè Josma a Ralph, lè Josma avèk Stanley te nan pwoblèm. Nèg yo pa t janm gon pwoblèm pèsonèl vre non. Nèg yo te gen pwoblèm bif tiktok. M sonje dènye fwa m tris e lè yo t ap pale de Madan Stanley, Josma fè yon apèl avè m, Josma di, Chet, Jan Bòbòt, tcheke sou misye pou wè kijan eta mantal misye ye nan moman an non menn. Vibe sa m pa renmen l non. Èske nou tande? Sa vle di, kè nèg sa yo deseri gen nèg kè blan tankou pir. Josma, lè sa te gen bif te ka egrèt ant TRS. Y ap pale de Madan Stanley, Josma rele m, Josma di, yo, Jan Bòbòt tcheke sou Stanley non menn, pou wè kòman misye ye, mantal misye ye nan moman. A vle di, pa t janm gen yon vye bif. Gad jan w voye paspò nèg la bay milyonè a. Gad jan w voye paspò nèg la bay milyonè a. Milyonè a menm, antanke m gentan nan Fòs Akademi, m se yon elèv Fòs Akademi, m gen kouzen m nan Fòs Akademi, w ap di w la m rele milyonè a, telefòn nan pa fè 2 sone, se one phone call. E pa konsa yo di guys. Se one phone call. Ok, ou voye foto paspò bay milyonè a, epi mwen m rele milyonè a one phone call, ou wè sa m vle di w la, milyonè a gentan di Jèmbòbòt, depi w pale, depi w fin pale, epi one phone call Jèmbòbòt, ou wè m vle di w la, one phone call, epi tèt frèt. Sa vle di yo, moun a moun son lòt bagay men. Moun a moun son lòt bagay men. Ok? Moun a moun son lòt bagay. Ou voye paspò nèg la, non, sa e mechanste men, bagay la pa rive jiske la men. Josma gen paspò m lontan, lè Josma konn jere bras pou mwen, Josma pap janm nan bif avèm pou el voye paspò m ba yon moun pou mechanste men. Stanley pap fèl. Bouske, mwen ma bouske nan gwo bif. M pral ba nou yon egzanp ki gen sou TikTok la pou nou wè jan bòbòt diferan. Non gwo bif a bouske. Tande, gwo bif, gwo bif, gwo bif. Bouske moute live. Lè sa, bouske gon gwoup kap chofe tèt li, mwen menm gon gwoup kap chofe tèt mwen. Bouske annik moute live li fon ti entwodiksyon. Tout moun ap di moute live nan bouda bouske, m poko janm fon live nan, m pat janm fon live pou bouske. Sa pat janm fèt. Sa e frèm, on kaka vin voye, m ret pran kaka m an prive, mwen a bouske jere bagay nou an prive, apre sa sa vin jere tèt frèt. Kounye a la, imajine w m te nan menm lig ak Bouske. Gad kijan m t ap wont, m t ap di chet, on lè m te moute m joure langyèt manman Bouske, on lè m te blo Bouske, on lè m t ap, nan. M sonje ankò lè m te pwisan nan kado. Gen anpil donatè ki pa jwe pou mwen nan moman, ki vin pa jwe pou mwen ankò. Se paske yo te vle itilize m menm jan a misye wi. Lè m pwisan nan kado, Josma te fon ti bese alepòk. Tout moun ap di, oh, kanpe anfas Josma e ou kin. Men sa pou di l. Yo, kanpe vye bif. M di nan. M di si e pou sa. Moun ki ansyen la ap konn sa m di an. M di si e pou sa negatif. M di nan. Si e pou sa negatif. Nou pa nan 57 la menm ke tou fin pale. Wè, moun ki ansyen ap di wi e vre. M pwisan! Moun ap di m kanpe anfas Josma. Y ap fè live. Y ap pale. Bòs mwen. Alafen, yo live yo tèlman rive sou moun yo. Bòs mwen yo fon apèl avè m, gen de seri de nèg, m gen de patnè m pèdi, m regrèt m pèdi yo nan game kado, m pap site non yo paske se de nèg ki ban m anpil love, m toujou gen respè pou yo, di bro, apati de jodi a depi w pa kanpe anfas frè a, nou pap ka sipòte w paske ou tankou yon sousou. M di non, sa se tanperaman m, m pa anfas moun pou kòb, m pa anfas moun pou anyen. M pa anfas moun pou anyen, e sa m gen lakay mwen se pou sa m mèt pa fon pistole. Lè Stanley wè m kòmanse ap bese, Stanley rele m, Stanley di, bro, ou ka fè l politikman wi men, m konnen w pa konn nèg ki gen pwoblèm epi mwen menm Stanley m pa vle sa tou, pase tank inyon an bon l pi bon pou nou pase s on team nou men, fè m di Stanley cheri, m p ap fè sa non frè m cheri, bay Stanley ka di. M di Stanley, bòs ki vle ale, ale. Epi ale menn. Mwen menm a Josma still rete. Kounya la m rele Josma. Kounya la m rele Josma. M di Josma sa k gen la frè m, m bezwen tèl sèvis, gade avan yè m ap fè yon pwogram. Tande! M annik rele Josma. L pa menm mande m esplikasyon non. M di Josma m pral fè yon pwogram Sendomeng la wi menn. 31 premye 2 bro, fè yon videyo pou frè w, men sa pou w di. Gade yon bèl videyo l ban mwen. 31 jiyè, Punta Cana, premye out, kapital, 2 out, kapital, 3 jou pwogram afile. Dyaspora. Wè, ou wè sa k moun nan? Ou wè sa k moun nan? Vwa Josma senpleman, gon pakèt, gon pakèt e ti babi zuzu ki gentan di m èske Josma ap la? M ba yo manti, m di wi Josma ap la. Pou pwogram nan ka full. Yeah! Èske nou tande sa m di nou an? Èske nou wè relasyon? Kounye a la, si m t al koute moun, poutèt detwa pistole, poutèt detwa TikTok Univers, poutèt de lyon, m al kanpe lè w gade wè Josma bloke m. M pa ka pase anba live Josma. Lè w gade wè Stanley bloke m. Lè w gade wè m tankou yon junkie k ap fè buzz. Lè w gade wè m tankou yon vòlè. Pase yo, gen de moun ki lè l men avè w bro w ap fistre kanmenm. Kanpe dan w yo, ou se jete bay. M pap sipòte w. Gen anpil moun ki pa sipòte m e pou bagay sa wi. Pase bro, Ayisyen an kisa l vle menn, li toujou bezwen w mete tèt ou nan bara, epi menm yo menm k ap di w kanpe anfas li yo. Y ap bay Josma love nan atè plat wi. Sa vle di, ou pral kreye yon lèlmi, pandansetan, moun ki fè w kreye lèlmi an, zanmi lèlmi w lan. Èske w tande sa m di nou an? Sa fè karantyèm paj, ban m bloke w pi rèd. E sa fè m ap toujou renmen machouchou, papa. Talè, ban m bloke w, sa fè katrevensenkyèm paj. M tèlman gen pasyans, m di nou sa m pa gen madanm, m pa gen pitit. Wiltime, zanmi m, selibatè, a di la, annik rele poto manje m mwen la, m benyen m dòmi. Nan moman pa gen vwayaj pou kliyan m yo t ap rele m. Nan moman pa gen vwayaj pou kliyan m yo t ap rele m. Ya! Ou konprann sa m di nou an? M annik rele Josma, Avan la, yo, m annik rele tout nèg, m di tout tiktokè ban m yon videyo, m pral fè yon pwogram anraje. Epi m poste l sou stati m. Baw! Fanm gentan ap ekri m, èske Josma ap la? M di wi. Èske Stanley ap la? M di wi. Yo di bon Josma Etazini ba. M di dat Josma gentan vin wè m 2 fwa Sendomeng ni Josma vin Meksik. M ba yo manti yo man. Lè yo panse ap vini, w ap vini vre. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di konsa, men Bouske. Men Bouske frè m, men Bouske antre anba live la. Pa gon lè m rele Bouske m pa jwenn li. Men lontan, lè m renmen a Bouske nan zen. Si m te konn koute moun k ap di, moute live, joure Bouske. Sa t ap on wont. M pa fè sa. E m ka repete sa m te repete ankò. Bagay Bouske t ap di. Nan epòk m t ap mennen tout moun t ap di m e sibaltèn mwen ye dèske m kap fò m kanpe anfas tèl team. M pa t janm konn fè sa. Sa e tanperaman pa nou. E se youn nan nèg Bouske, m ap di sa nan live la la. Se youn nan nèg M t al kite yon demon fè m fè de twa jou pa pale a misye, de twa jou sa m te fè pa pale a misye m te regrèt li pou tout vi m. Paske m toujou di nou sa, gen de moun nou pèdi. Zanmi, gen de zanmi ki pi enpòtan ke lajan. Gen de zanmi ki pi enpòtan ke lajan. Gen de moun ou pèdi kaka voye. Gen de moun ou pa zanmi ankò papa, ki pa zanmi w ankò kaka voye. Gen de zanmi ki pi enpòtan ke lajan wi. On nèg ou bezwen a minwi, ou bezwen a inè di maten, ou bezwen a dezè di maten, ou bezwen a twazè di maten, tout sèvis, tout sesi se lotbò, tout bagay. Yow! Tankou moun ki di, gon moun ki di manti, zanmi pa pi enpòtan ke lajan. M pral di w on bagay, ou ka gen on milyon dola la, ou gon tèt fè mal ki pran a minwi. Lajan pap ka mennen w lopital. Men ou ka gon zanmi w la, ou gon tèt fè mal ki kouri fè tout kout fil. Li te mèt pa genyen l ap mande prete pou l mennen w lopital. Gen de moun ou gen pi enpòtan ke lajan baz. Si w chita la ap kreye lèlmi, w ap mache kreye lèlmi, kreye lèlmi, kreye lèlmi, pou yon fòkin entènèt, ou kite popilarite mennen w plis, ou santi w ta vann manman w pou popilarite, ou santi w ta vann papa w, vann ti sè w pou popilarite, sa se ou frè m. Gon lè k rive fò w di yow, sa m ap fè la menn? Pase bro pa ka rive tout moun nan antouraj ou gen pwoblèm avè w, m toujou di w sa menn. M toujou di w sa menn. Imajine w jodi a, w al voye foto w bay milyonè a, bay Janmsotba. Pandansetan, sa w pa konnen, tankou Bouske toujou ap di m gen tout koneksyon. M annik rele milyonè a one phone call. One phone call. Li di monchè ou konnen yo voye l pou mechanste, ou konnen m p ap fè mechanste vre. One phone call, brrr, milyonè a pale avè m. Ou wè m sot rele l nan live la la. Sa l sot di la? Li di depi e mwen menm li p ap pa pran apèl. Gen de moun ki tèlman gen respè pou depi e mwen menm li pap pa pranl menm, li pap pa pran apèl. Ay di wè. Al sou Instagram nap wè e milyonè a te gentan poste paspò Bency. Kiyès ki voyel? E 57 08 80 ki voyel. 08 80 gentan voye paspò dèske nèg a te zanmi w on lè, ou te gen nèg a te fè w konfyans a foto pyès li, ou voyel bay milyonè a. Li vrèman pa fè sans baz. Yo, bagay la rive twò lwen menn. Bagay la rive twò lwen menn. Nan moman m tounen pastè, wè moun yo wè on lòt je bibi, m pa vle kòmsi pou may mwen devise twòp menn, wè kijan m ap pale menn, yo, m ap pale w menn, m pale w menn, m di w yo, gade avanyè la m wè Bouske ap jwe avè w menn. Gade avanyè la m wè Bouske ap jwe avè w menn. E si m rele Bouske m di l pa jwe avè w ankò? Kounye a w pral mache chache blan menn. Chache vye nayif w ap kase kò avè l menn, lè w pa jwenn kanita podyab menn. Li vrèman pa fè sans menn. Si w kwaze yon tiktokè la menn, olye pou l pou l ba w pou l ba w akolad, pou l ba w lamen, pou l di w li renmen w menn, li wè yon kalòt li santi l ta ba ou menn. Sa raz menn. Yeah, si Janmsotba retire li kounya, moun ki di e manti a. Si milyonè a retire li kounya. Si milyonè a retire li kounya. Moun ki di e manti a, m pa t konn si nou te vizite Instagram, Instagram e ok. Sa e sa e mesaj mwen a Janmsotba talè a, wè. Ah ya li bon, li bon, pa gen pwoblèm, li sa bon, ou tande. Yeah, e m ap esplike pèp la. Ou an dirèk wi, ou an dirèk, ou an dirèk. Ok, ya. Ebyen pa gen pwoblèm, e mwen menm se Wendy, se defansè dwa ayisyen. Se misye ki res, tann mwen, se misye ki responsab Monda pou Santiago, ni e kapital, ni Aina. Misye rele chèf imigrasyon kolonèl. Misye travay avèk blan ameriken. Yo chèche misye yo pa jwenn li nan okenn prizon. Mwen pa di l pa nan prizon. Sa ka rive yo wè l gen lajan, yo mare l yon kote, men nou pa jwenn non l, nou pa jwenn foto l kòm moun ki nan prizon. Pale a pèp la frè m. Ok, men sa m ap di. E ou konnen, gen detansyon masiv imigran ki pa gen dokiman. Nòmalman, tout moun ki nwa Sendomeng, yo sispèk. Yo konpare yo kòm Ayisyen. O, depi moun nan gen dokiman l, yo evalye l, yo ap libere l. Byen petèt, misye ka pou kò mete tèt li deyò, men li pa Haina. E m fè envestigasyon, m rele plizyè moun k ap akonpanye m, asosyasyon medsen an, m voye yo, tankou jodi dimanch lan, m voye manje plizyè kote. M konnen se ou menm ki voye manje pou prizonye yo, gen ou menm avèk, gon pastè Santiago, e m bliye non l. Pastè Solo. Solo, pastè Solo nan dosye a, tonton m nan dosye a. Bagay la demen si Dye vle fò w di moun yo demen se bagay la ap nan televizyon. Wi pastè Favè tou, nou gen asosyasyon pastè yo, asosyasyon medsen yo, konfederasyon fanm yo, nou tout. Fò nou sispann di m vòlè nan rezo a. Wi, solidarize nou avèk ka sa. E pa senpman sa. Fò di yo ke demen si Dye vle bagay la, apati de 8 è bagay la pral chanje faz. Wi, demen si Dye vle, ni aswè a, demen, apre demen, toutan misye poko soti, e m swete misye met tèt li deyò. Paske nou pa kwè, apre tout envestigasyon nou fin fè, nou pa kwè misye nan prizon. Ou konprann? Lè pase migrasyon pap kenbe moun nan anpil tan, otomatikman yo kenbe moun nan, si moun nan pa gen dokiman yo depòte l. Kòm misye gen dokiman, li gen viza, m pa kwè misye nan prizon. Paske nou fè anpil envestigasyon. Men demen si Dye vle, n ap fè swivi yo. Klè. N ap mande pou Ayisyen yo priye, kenbe, senpman pa nan voye monte, pa nan ensilte, di moun vòlè, paske m ap tou di sa devan tout moun yo, Ralph. E fò di moun yo, fò di moun yo mwen rele w avèk tonton m, avèk tout blan ki avè w yo, ameriken ki avè w yo, nou kontak, fò di moun yo nou kontakte anbasad kanadyen tou. Paske li gon viza Kanada, anbasad kanadyen ap fè envestigasyon demen si TV yo di konsa yap bay bagay la nan televizyon. Non, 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 nou pa fèl konsa paske nou pa vle di bagay yo, ou pa vle di bagay yo la, ok, it's ok, kenbe yo sekrè, kenbe yo sekrè, kenbe yo sekrè. Non, paske sa trè danjre, lè ke yo mete non anbasad, Yeah, kenbe l sekrè, yeah, kenbe l sekrè, yeah, kenbe l sekrè, yeah, kenbe l sekrè. Yeah, kenbe l sekrè, it's ok, kenbe l sekrè. Òganizasyon yo gen metòd konfidansyalite. Yes, it's ok. Sa ki kap fèt. Yeah, men eskize m, m mande w padon si m di sa live, sorry, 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 sorry. Pa gen pwoblèm. N ap defann e sa k ap fèt la, menm lè ke ameriken, menm lè kanadyen pa ta rantre bouch ladan, paske nou travay ansanm.